Lapè Jezikri bay la avèk ou, se sèvitè w Pak, mwen salye tout nèg yo, tout ti mouton yo dans le précieux nom de Jésus-Christ. Tout moun kapab fè yon jijman. Yon jijman kapab fèt daprè yon analiz epi bon konpreyansyon epi ki sòti avèk yon vèdik. Sa vle di tout moun gen dwa pou yo jije. Nou tout k ap itilize yon telefòn pòtab ki gen data, depi dènye jou yo nou sou rezo sosyo nou wè ki aktyalite oubyen zen ki ap sikile pa rapò avèk yon jèn demwazèl ki se yon animatris kretyèn ke videyo li pran lari ki viral tout kote, tout kote ou pase se imaj li. Mwen menm pag, kisa m di nan sa? M gen 3 fasèt. Premyèman, mwen se yon kretyen. Dezyèmman, mwen se yon papa ki gen 3 pitit, 2 gason, on fi. Twazyèmman, mwen se yon moun k ap viv nan sosyete ayisyèn nan. Kidonk, yon Ayisyen. Mwen prale nan lòd dekwasan. M ap kòmanse anba pou m moute anwo. Kidonk, m ap pran mwen menm antanke moun k ap viv anndan sosyete Ayiti an. Pou m byen brèf, yon sosyete, li konpoze de yon ekip gwoup de moun. Yo diferan, yo kapab gen de gou diferan, men akoz sosyete a li gen yon liy, li gen de baz, li gen de valè, nou tout oblije goumen pou n kapab eseye pran fòm li. Tande, antanke moun k ap viv anndan sosyete ayisyèn nan, nou tout ki la konn ki sa k sosyete ayisyèn nan. Dèfwa moun k ap jije w la, se li ki fè plis tenten. Se yon gwo van k poko soufle, ki pou fè ti pay, ki sou tout sa l fè yo poko parèt. Sosyete, espesyalman sosyete ayisyèn nan, li pa padone. Ankò plis, li pa janm bliye. Pou gen valè anndan sosyete ayisyèn nan, ou oblije gen yon grenn zanno oubyen yon bijou ki ka òfèv. Pou lè w rale pa yo, pou yo ka rale pa w. Se konsa sosyete a fonksyone. Sinon, y ap toujou eseye mete yon etikèt sou do w paske dosye tout moun prèske pran lari. Nan tan lontan, lè yo te konn rele w tribinal, yo te konn fè de pwosè vèbal ki te ekri sou papye. Sa, se te achiv. Kidonk, lè yon achiv boule, gen anpil dosye ki pati an fime. Kounye an, nou gen sa k rele entènèt, ki se pi gwo achiv ki pa janm egziste. Achiv sa, ou mèt fè manifestasyon, ou mèt boule kawotchou, l ap rete jiskaske Digicel koupe tout plan. Bon, nou tout p ap viv Ayiti. Bon, jiskaske pa gen entènèt ankò. E m kwè li fò e difisil pou nou pa ta gen entènèt. Sa vle di achiv sa ap ret kole la pandan tout rès vi w. Jan m sot di l, sosyete a gen liy li. Sosyete a gen kouran l. Sosyete a gen fason ke l wè. Li gen dwa p ap fè l, bon, li vle w fè l. An gwo, antanke moun k ap viv nan sosyete a, sa k pase demwazèl la, li se yon tach, m panse ke fò l bwose l anpil paske l ap ret kole sou li pou yon ti tan. Dezyèmman, nan 5 an, m se yon papa 3 pitit. M gen 2 gason, yon fi. M te toujou ap pwononse lontan ke m pa janm bezwen pitit fi paske m konn ki dega m te konn fè. Pawòl sa m te vin kondane l, m te kraze l paske pa gen lavi san fi. M se yon nouvo adilt. M pral gen 32 lane. M gen 31 lane. Ann di 17 an de sela, mwen te plizoumwen adolesan. Sa ki te konn pou piyay nan baz mwen, li te sekrè pou paran m. Konsèy mwen pou tout paran, aprann zanmi pitit nou. Paske anpil fwa yo konn gen pil pwoblèm, men yo pa jwenn zòrèy nou. Y al fè tenten. Paske kenbe di an bon. Paske si kalòt te konn fè moun wè mwen m ap gade la, menm Elon Musk pa t ap ka parèt devan m. Tèlman m pran fay. Domaj ke m pèdi papa m, men pandan m ap grandi, mwen reyalize ke l te vle byen pou mwen. Men sof ke sa l te vle kòm byen yo, li te mal manifeste yo, paske baton pa fè timoun. Men dèfwa fò w ba yo kèk bagay nan dèyè yo. Dezyèm bagay, aprann fè edikasyon seksyèl pitit nou. Se pa lè yo gran pou y ap sezi, pou y ap sote sou koulout, ekskize ekspresyon an. Se pa lè yo gran pou y ap sote sou ti chouchoun. Se pa lè yo gran pou yo kòmanse ap viv de seri de choz pou yo konn sa k rele yon prezèvatif oubyen pou yo konn sa k rele maladi seksyèlman transmisib. Se pa nan kou byoloji. Aprann kòmanse fè edikasyon seksyèl timoun yo. Montre yo ki danje ki ladan l, jan m sot di antanke gid ou se yon paran. Dezyèmman, espirityèlman nou konn kòman sèks danje, nou konnen se youn nan pi gwo pòtay ki gen paske par le sexe nou kapab vin gen lavi, sa k rele la loi de la procréation. Twazyèmman, enstwi timoun yo selon la parole. Gen plizyè moun ki gen dwa di, oh bib, m pa kwè nan Jezi blan etc. Ou gen dwa gen tout pwoblèm avèk la bib, byen ke la bib c'est la vérité. Mon Jésus, il est le Seigneur, il est le chemin, la vérité et la vie. Men sepandan, ou pa ka di la bib pa moral. Ou pa ka ale nan Nouvo Testaman pou ap gade pou pa di ke la Bib gen yon moralite ki trè pwòp ladan l. Paske li di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, lorsqu'il sera grand, il ne s'en détournera point. Analize sa. Ou pa wè gen anpil moun ki konn legliz malgre yo kite legliz ou still wè gen ti kras legliz ki lakay yo, malgre yo nan pwogram nan gen sèten pawòl ki pa janm sòti nan bouch yo. Mwen menm mwen te konn wè sa. E ou menm? Menm si m ap eseye fè ekilib, jodi a la nou pa ka kache ke paran demwazèl la, li vrèman choke. Yo eprouve de la wont. Paske yo wè edikasyon ke yo te bay, envestisman ke yo te fè, yo wè ke kòman vwazinaj pral wè yo. Mwen menm pèsonèlman, yo te di yon lè m t ap fimen, yo te pote plent, lè sa, lè papa m te la, yo te di m te nan fimen sigarèt, men tandiske se bòz m te konn fimen, li te kriye devan m. Se pa pawòl ki t ap pale non, se yon moun ki te vin ba li yon ti tripotay. Pandan ke moun nan te gen rezon, byen ke mwen menm tou m te fè figi m di, m te di e pa vre, m kondane sa, men li menm mwen te gade kòmsi li te wè kòmsi tout kòb li, tout avwa l te ale jis paske l tande m te fimen sigarèt. Vwala ke m te nan bon vejetaryen, m te nan vèt la jan yo rele l la. Se pou m di w kisa, premye ministè ke w gen paran, li pa sou chè legliz ou. Li se anndan lakay ou, anndan chanm ou, anndan salon ou. Anpil fwa nou pa gen tan pou fanmi nou, n ap ede moun ke nou pa menm konnen, e pitit nou nan tout deray. Ou pa wè twa ka pitit pastè lage nan malpwòpwete? Byen ke mwen konn gen pastè ki leve pitit yo trè trè byen. Men sepandan, anpil fwa, pastè a pandan l sou chè la, l ap fè ministè, demon lage nan kò l, piske demon pa ka jwenn li, li pase pa fanmi l, dèfwa ke li pa menm gen tan pou l ta menm di yon ti bonjou. Sèlman les choses de l'église, tandiske sa ki premye ministè la, li meprize. E labib di, celui qui ne prend pas soin de ses siens est pire qu'un infidèle. Kidonk, apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè, aprann gen tan pou fanmi nou, aprann gen tan pou nou pale avèk yo, paske nou kapab limite dè dega. Ou menm tou k ap gade videyo sa antanke jèn, lè w fè yon tenten, e pa sèl ou k fè tenten an, men w rale tout non fanmi w. Jodi a ou ka tande pale de Brandt, la famille Brandt sal, poukisa? Paske youn nan pitit li yo tonbe nan kidnapin, depi yo joure w kounye yo di w ti Brandt, poukisa? Se pa prenon w ki sal men se le nom de famille, antanke papa pitit e antanke ansyen jèn. Nouvo granmoun, fè anpil pridans paske nou gen anpil moun ki konte sou nou. Twazyèmman, antanke kretyen, antanke moun ki kwè nan Jezikri, antanke moun ki rete sur des fondements bibliques, kisa m di nan sa? Ann pa fè ipokrizi, kiyès ki pa fè bagay? Kiyès ki pa fè sèks? Byenke genyen ki legal, genyen ki ilegal. Pandan tout mwa pase la yo, mwen sou TikTok, mwen remake ke gen yon epidemi videyo jèn fi k ap pede pran lari. Men grenn bagay ke m konstate nan videyo demwazèl ki pran lari an ki se Sè Belony, gen yon bagay yo di, videyo sè legliz la pran lari. E se sa k fè videyo pa l la vin parèt plis viral paske se sè legliz la. Jan m sot di l, sosyete a konnen legliz dwe pwòp. E sa fè lè w fè yon bagay, yo kouri di w, m te kwè e legliz ou ye. Avèk tout fòs e vigè, mwen kondane zèv ki pase a. E mwen menm pèsonèlman, m pa ka jete demwazèl la. Qui suis-je? Nou tout k ap swiv mwen depi lontan, nou konnen jan ke m rayi peche, jan ke m toujou ap denonse dè choz. E se youn nan rezon ki fè m pran pozisyon pou jenès la. Men sepandan, konbyen nan nou ki legliz, ki gen rankin, ki pa janm padone, ki gen mansonj, ki gen jalouzi, k ap fè tripotay, yo diferan de fònikasyon? Ey! Reveye w. Konbyen nan nou tou ki nan salte, men ki pa filme? Men nou bliye si syèl la tou gen kamera pa l. M ta lapide sè Rose. Men m sonje yon lè, yo te kenbe yon fanm an flagrant délit d'adultère. Yo pote l bay Jezi, yo di Jezi men entèl nou kenbe nan adiltè. Flagrant délit vle di ke ou pa ka plede. Yo kenbe w an aksyon. Si lontan te gen teknoloji, te gen telefòn pou te filme, an verite, foto ak videyo dam nan t ap gentan viral, tout blogè t ap gentan poste. Pandan y ap akize dam nan, Jezi ap ekri atè a. Se jis pou l te kapab fè nou sonje ke nou tout se pousyè, ke nou tout gen feblès. Men, nou pa sipoze rete ladan l. Jezi te di ke moun ki pa janm peche a voye premye wòch la. Pèp la te sòti tou wont. Yo kite dam nan avèk Jezi. E Jezi te di, ale pa peche ankò. Mwen menm, m plis ke Jezi? Yo kenbe l an flagrant délit d'adultère, sa vle di li pase nan ak seksyèl avèk moun marye. So, mwen menm pèsonèlman, li se yon jèn de 21 an, m ap pran l, m ap tou di l li pral nan lanfè, li detwi nou. Sè Rose, si w ap gade videyo sa, m ap di w ke pare w pou peye konsekans yo, espirityèlman, sosyalman e menm santimantalman. Men, Bondye, li gen gras li k disponib pou ou. Mwen renmen w, men e mwens ke jan Jezi renmen w lan. Kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. Lave figi w, mete fanm sou ou, Peye po kase yo, avanse, paske Bondye kite pi gran choz pou ou. M ap kenbe w nan priyè m, paske legliz se lame, depi yon sòlda tonbe, nou tou rale zam nou, nou fin tire sou li, nou pete fyèl li. Mwen menm pèsonèlman m ap redi nou ankò, An nou kenbe sè Rose nan priyè, paske nan moman sa legliz bezwen plis lanmou pou nou avanse. Ke Senyè a beni w, se sèvitè w Pag.